Bonjou, bonswa, medam e mesye, byenveni sou chanèl la Team JRB Fans. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la Team JRB a. Se yon bèl videyo, m kwè n ap apresye l anpil, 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 ki pa lòt ke top 5 feyton ayisyen. Ki pa lòt ke top 5 feyton ayisyen ki fè plis kòb sou YouTube. M ap mande w si w fenk rive sou chanèl la, m ap mande w abòne a chanèl la e like videyo a. E like videyo a konsa w ka ankouraje m plis pou m pote anpil bèl videyo pou ou. Abòne a chanèl la pou nou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Nou pral pati a top 5 feyton ayisyen ki fè plis kòb sou YouTube. Se tèt chaje, se tèt chaje. Anpil gwo feyton nou te ka panse ki te ka ladan. Anpil gwo feyton, yon feyton tankou Banm M ap ba w ki sou chanèl la. Dalonso Philippe la ki te gen anpil gwo aktè, egzanp Milova, Anabelle, Konpa, MK, e li pa fè pati lis 5 feyton ayisyen ki fè plis kòb sou YouTube. Nou pral pati senkyèm feyton ki fè plis kòb sou YouTube la, li pa lòt ke Le Tourment. Yon bèl felisitasyon pou feyton sa ki reyalize pa Promo Lakay TV, yon bèl feyton. Feyton sa te poste sou chanèl la Ricardo Nelson D-Strong. E feyton sa fè plis pase 12 milyon vi global. Se anpil, anpil, anpil vi, anpil moun te renmen feyton sa. E li fè 11 900 dola ameriken sou YouTube. Se yon bèl siksè merite pou feyton sa. E nimewo 4 feyton ki fè plis vi sou YouTube la, li pa lòt ke yon feyton ki sou chanèl Bobo Vanche an ki se Yon jou w ap anvi wè m. M swete, m ap mande nou al gad feyton sa, paske se yon bèl feyton ki pwodui pa staff Ban pou Pentche a. Yon bèl feyton. Yon bèl feyton ki gen anpil egzanp ladan. Eskoz li te fè anpil vi. Li fè 13 milyon vi global. Se yon bèl feyton aktyèlman la, li poko fini. Li poko fini e li gentan fè plis pase 13 milyon dola ameriken sou YouTube. Nimewo 3 feyton ki fè plis vi sou YouTube la, li pa lòt ke yon feyton ki sou chanèl la, Jenny Queen nan, ki se yon feyton ki sou chanèl Jenny Queen nan, ki se Move Sè. M konnen anpil nan nou te ka panse se Elizabeth, men non. Se Move Sè ki gentan fè 13 milyon vi global pou 13 milyon vi global. E li gentan fè 13 500 dola ameriken sou YouTube. E nimewo 1 feyton ki fè plis kòb sou YouTube la, li pa lòt ke nimewo 2 feyton ki fè plis kòb sou YouTube la, li pa lòt ke Je suis enceinte ki pwodui pa Wilmix Production, li sou chanèl la Ricardo Nelson, e ki li gen ladan l 47 epizòd. M swete nou al gade lè epizòd ki fè plis vi an, li pa lòt ke epizòd 36 lan, kote lè Blondine t ap bat Tania, li fè plis pase 27 milyon vi e plis pase 25 mil dola ameriken sou YouTube. Bèl feyton ki te met yon bèl rekò sou YouTube. E nimewo 1 feyton ki fè plis vi an, li pa lòt ke, nou ka imajine, pa vre? Yon feyton. E abòne a chanèl lan, like li, like videyo a. E feyton li pa lòt ke L.A. Tou Gache. Se yon feyton ki pwodui pa Wilgaud Lavie, de Johnny Theolus, e ki fè, e moun sa ki fè feyton L.A. Tou Gache a, e Je suis enceinte lan, kameramann yo te byen filme, aktè yo te byen jwe wòl yo. E se yon bèl siksè merite pa staff Wilmix Production ki fè yon bèl feyton. E si w te renmen videyo a, fanatik, m ap mande w. like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè li, abòne a chanèl la, kite kòmantè, di nou sa w panse de chanèl Team JRB a. E m ap mande nou abòne a chanèl YouTube lan, like li, pataje l. E m ale, m ap pote lòt bon enfòmasyon pou nou. M ale, n ap tande m fwa sou menm chanèl la ki se Team JRB Fight. Au revoir, zanmi m yo.